Wi, alò, donk, Bruno Moral, reyalizatè, senaris, montè, pwodiktè e kèkfwa aktè tou. Ah bon? Donk, ou defwa ou konn kite kamera, ou di, bon, pase, wi, m fè ti pase devan. Tou piti, pa gwo. Alò, e mwen fè yon lekòl an Frans, m fè yon lekòl sinema an Frans. Ok. Mwen fèt Ayiti, mwen etidye Ayiti jiska tèminal. Apre sa, m al an Frans, m fè yon lekòl sinema. Mwen tounen an Ayiti an 2007, mwen kreye yon konpayi pwodiksyon ki rele Musca Group. Nou fè plizyè piblisite, e piblisite pou anpil nan konpayi ayisyèn yo, Digicel, Voilà à l'époque, e Prestige, e Barbancourt, tout gwo antrepriz yo. Ah, ou raple m non. M pa t kapab mete yon vizaj sou non, men non, li di m yon bagay. Wi, m fè plizyè reklam avèk Bicha, Kako, e nou fè de reklam pou Bon Gou avèk Bicha, te gen bagay bwè lilèt la, te gen Big Shake la. Al dòmi. Bwè lilèt, al dòmi. Te gen Big Shake la ki te trè koni, ki te ale sou Steve Harvey Show, kote ke Kako t ap. Oh, se ou menm ki fè sa? Donk nou fè plizyè reklam jiska 2013, e se an 2013 ke mwen vreman deside, alò m te toujou gen objektif fè fim, men reklam la te, bon, deja se gagne-pain nou, li te pèmèt nou viv, epi bon, e lè w kòmanse ladan l, nou te vin gen anpil, te gen vreman yon sòt d'âge d'or de la publicité en Haïti, kote ke moun yo te ban nou carte blanche, sa vle di dèfwa, m te rive, yo te di m fè sa w vle, ou konprann? Donk sa vle di li te prèske yon sòt d'eksperyans pou mwen, pou mwen eseye de bagay, pou mwen an kèlke sòt fè de, alò eseye de kamera, eseye de bagay sou reyalizasyon. Donk li pèmèt mwen vin yon ti jan pi alèz nan reyalizasyon m lan. Epi apati de 2013, mwen vreman deside pou m konsakre plis tan sou afè fim. Donk se la ke an 2013 mwen kòmanse ekri dayè Kidnapping Inc. Mwen kòmanse ekri l an 2013 e mwen vin rankontre Raoul Peck ki se yon reyalizatè ayisyen ke anpil moun konnen tou, ki rive a yon wo nivo nan afè fim nan lemonn. E misye vin ban nou yon ide pou nou ta fè yon kour metraj. Se konsa ke nou vin fè yon fim ki rele Kafou, e ki sòti an 2017. Donk se premye fim ke nou fè a, ki se yon, bon, yon mwayen metraj, se yon fim de 50 minit, e ki pale tou de afè kidnapping lan e sitiyasyon an Ayiti a. Donk fim sa li menm, li disponib sou Amazon Prime kounye a. Li mache ase byen a lentènasyonal e nan mache ayisyen an tou. Donk vwala, epi kounye a la, an 2019, nou vin reyalize, alò, Kidnapping Inc. Lè mwen di 2019, se ke tounaj la kòmanse an 2019, men l fini jouk an 2021. Paske pandan tounaj la, nou vin gen anpil difikilte pou nou choute an Ayiti, kòm nou konnen, sitiyasyon sekiritè la trè difisil an Ayiti, pwoblèm finansman, pwoblèm sponsò ki lage nou pandan tounaj la. Epi, nou menm tou, nou sibi yon kidnapping pandan fim nan. Alò, ekip la vin kidnape pandan ke n ap fè yon fim sou kidnapping. Donk, bon, vwala, nou te gen anpil difikilte, don asasina Jovenel la tou ki vin tonbe pil pwal alò ke dènye pati tounaj la ta pral kòmanse. Ki fè ke, epi gen kovid la nan mitan, donk fim nan vin etale sou 2019 a 2021. Nou fini l fen 2023, li debite an debi 2024, ane dènyè, nan youn nan pi gwo festival nan lemonn ki rele Sundance Film Festival. Epi kounye a la, nou fè yon ane de festival e fim nan pral sòti la 7 fevriye, Etazini e Kanada, nan plizyè sinema. L ap disponib online tou pou ke nou ka achte l oubyen lwe l. Trè byen, sa, ou gentan fè yon bèl rale pou mwen la ke ou mete m sou menm e m pa menm bezwen repran pou ke pandan w ap pale de pwodiksyon e advertising yo, m ap sonje peryòd sa a vrèman nan peyi Dayiti, se te yon peryòd kote ke piblisite ki te konn fèt yo, reklam ki te konn fèt yo, te konn bay moun plezi pou gade televizyon. Wi, egzakteman. Se vre, te konn bay moun plezi pou gade televizyon, paske diferan aktè yo, ou di mwens jan ke yo fèt, etsetera. Donk, se te vrèman yon bèl peryòd. E m renmen lefèt ke ou di tou, se te l'âge d'or de la publicité haïtienne, an kèlke sòt. Wi, paske se te enteresan. Nou vin envesti enòmeman nan pwodiksyon an, nou vin monte nivo, m ka di, teknik la. Se sa. Epi nou vin. fè de ti senaryo ki ase imoristik. Trè souvan, jisteman, ou te gen Bicha, ou te gen Kako, ou te gen Manfred, ou vin gen yon pakèt, te gen Sexy, que son âme repose en paix, ki yon pakèt ti jèn ki vini tou, Ashley, tout moun sa yo. Epi, donk vwala, donk moun yo te enterese, chak fwa se nouvo, yon nouvo piblisite, se tankou yon nouvo ti fim an kèlke sòt. Alò lè moun yo fin gade sa, y ap tann pwochen, y ap tann kisa nèg yo pral bay. Egzakteman, epi te gen plizyè konpani, donk Graph City ki te pratikman konpani ke nou te. Graph City te apèn parèt lè sa, nan peryòd sa. Graph City, wi, Graph City te apèn parèt. Graph City, m kwè se 2005, se sa. Donk nou menm nou vin parèt an 2007 e nou te travay trè souvan ansanm. Dèfwa nou te fè de pwojè ansanm, men li te yon ti konpetisyon tou pou chak fwa nou eseye fè meyè reklam lan, meyè reklam lan. Donk li vin, li te rann peryòd sa enteresan pou moun ki t ap gad televizyon. Se sa, se sa. Mentnan, eksperyans sinema a, ou m kapab di li vrèman demare pou ou, pwodiksyon sinematografik, li demare an 2013. 2013, wi. 2013. Paske, wi, alò, jan m di a, li te difisil pou ke w ap fè piblisite epi w ap konsakre w sou senaryo. Paske senaryo a, se yon bagay kanmenm ki pran tan pou ekri yon fim. Se pa yon bagay, jeneralman piblisite yo, nou te fè yo 40 segonn, 1 minit, nou te menm dèfwa kite nou rive a 1 minit 30. Men se pa menm bagay avèk yon fim kote ke ou gen pou fè 90 minit, ou konprann mwen? E fòk bagay la striktire, fòk li kenbe moun yo an alèn. Donk, li te pran nou bokou plis tan, ki fè ke a yon moman m oblije di, ok, m ap kanpe piblisite. Epi 2013 la koenside tou yon peryòd ki ekonomikman nou kòmanse ap rantre nan le gouffre, paske ou vin gen tranblemanntè an 2010 la, ou vin gen yon manman kòb ki rive avèk èd entènasyonal la, 2011, bagay yo ap byen pase. Aprè sa, ou vin tonbe nan PHTK ki vin jwenn kòb, vin gen yon envestisman k ap fèt, epi apre sa, nou vin wè ke tout bagay sa yo, se bèbèl yo ye sèlman, pa t gen anyen nan le fon. Ki fè ke nou kòmanse ap santi frap la an 2013, biznis la, nou kòmanse santi ke vin gen mwens piblisite tou, sa vle di ke moun yo ekonomikman kòmanse touche. Donk 2013 la, ou pral kòmanse pral desann jiska jodi a, se yon twou san fon nou, sa vle di nou kòmanse tonbe vrèman apati de 2013, epi apre sa nou ale nèt. Definitivman. Donk ou deside ekri sou kidnapping, ki se yon reyalite ke n ap viv au jour le jour nan peyi Dayiti. Petèt pandan semèn sa yo, ou gen dwa tande kidnapping nan li mwens, men li toujou la. Li toujou la. Men èske se pa an kèlke sòt riske mete des acteurs, mete vi des acteurs en péril, ou du moins ekspoze yo a sa ke nou ap pale de li a? Donk, lè nou fè chwa sa, ekri de kidnapping. Wi, alò, m t ap di talè a, fim nan gen yon avantaj, m panse, se ke, premyèman, li rele Kidnapping Inc, men istwa tounen otou de kidnapping. Men nou vreman pale de sosyete ayisyèn nan. Se yon fim miwa de sa nou viv an Ayiti, sa mwen viv an Ayiti. M te viv an Ayiti jiska 2022, e depi 2022, mwen still fè de va et vient. M oblije kite paske anpil moun nan sitiyasyon sa, kote ke nou pa vle ke timoun yo ekspoze a nivo de vyolans sa, ki fè ke mwen pran wout pou m vin isit la. Men fim nan trete de sosyete a. Nou yon sosyete ki pou mwen ki malad, yon sosyete ki disfonksyonèl. Donk sa vle di ke mwen pale w de Ayisyen an jeneral e kòman nou fonksyone. E mwen pale de sa avèk 3 senaris, kote ke m ka di ke se 3 moun ki soti nan 3 milye diferan. Ou wè, ki fè ke nou ka vreman gen yon vizyon global, m panse, de sosyete pòtoprensyèn nan an jeneral, ou konprann mwen? Donk, fim nan pale de sa, e li pale de sa avèk yon sèten imou, ki fè ke se pa sèlman yon fim de vyolans ke w pral vin wè la, ke si ou se yon moun ki se yon viktim, paske fò m di l tou, m se yon viktim, yo asasine papa m an 2005, donk mwen konn sa sa vle di pou w se yon viktim, pou w ap gade de bagay ki twò vyolan pou ke li vin afekte w, sitou si se yon bagay ki resan. Men fim nan jisteman trete l avèk yon sèten imou, pou ke nou ka pale de pwoblèm yo e pou ke nou ka wè kòman nou ka rezoud sèten pwoblèm. Donk se pa yon bagay ki jis la k pral montre w yon bagay ke w pral fè w reviv pwoblèm ou yo, non. Li la, li ka fè w reflechi. E li ka fè anpil moun tou ki pa viktim wè sitiyasyon an tou. Donk se sa, e trè souvan an Ayiti, nou gen kapasite sa pou ke lè nou gon pwoblèm, nou trete l avèk imou. Premye bagay m sonje, apre tranblemanntè, gon mizik ki rele Goudou Goudou, si m pa twonpe m kwè Tony Mix fè gwo hit. Nou gon kapasite trè souvan, depi gon pwoblèm an Ayiti, gade WhatsApp ou la. Ayisyen an ri nan malè li. Ri nan malè li. Se yon jan pou, se konsa nou ye, men se petèt konsa tou ke nou sipase pwoblèm nou yo. Wi, se yon fòm de rezilyans, se konsa pou ke nou. Egzakteman, se rezilyans, li pèmèt ou aleje fado, li pèmèt ou avanse. E lè yo kidnape nèg nou yo e pandan tounaj la, tout blan ki te sou ekip la, alò nou te gen de chèf de pòs fransè, nou te gen de kolonbyen, nou te gen plizyè nasyonalite, nou te gen dominiken, paske nan moun yo kidnape, se te 2 dominiken avèk yon ayisyen. M pa konnen si w sonje istwa sa. M sonje istwa. Ebyen vwala, se te nèg pa m yo. Donk kounye a la, Ayisyen yo menm, nou ret ansanm, nou di n ap kontinye fim lan. Paske kidnaping lan fè pati de lavi nou. Ou konprann mwen, se woutin nou, nou menm fò n kontinye viv. Lòt moun yo di, pa gen fim ankò, fim fini. Ou konprann mwen, pa gen okenn jan ke w ka simonte pwoblèm sa. Se lè yo vin wè ke apre yo vin libere mesye yo, ke 3, 4 jou apre nou rekòmanse tounaj lan, blan yo wè Ayisyen ap travay, nèg yo di bon, yo retounen sou tounaj la tou. E se sa montre w jisteman yon fòs ke Ayisyen an genyen pou l sipase defwa pwoblèm li. E se pou sa m di, se domaj ke tout enèji sa nou pa mete l an kèlke sòt yon jan pou n ta chanje peyi a. Men bon, se la bagay yo vin trè konplike la. Yeah, se sa. E kesyon sa, li petèt ka un petit peu difisil pou reponn, men se sur ke ou gen repons lan. E ou di Kidnapping Inc, lè ke w ap pale an tèm de biznis, lè w di tèl bagay Inc, se sa, li vle di tèl bagay. Kòman w prezante Kidnapping Inc? Men se sa, se biznis kidnapping nan. Donk fim nan pale w de biznis, lè mwen di Kidnapping Inc, se biznis kidnapping nan. Paske yon kidnapping, trè souvan an Ayiti, pa jis fèt pou yon kidnapping. Trè souvan, gon bagay dèyè kidnapping an. Li ka yon nesesite politik, li ka yon nesesite kòb, li ka jis yon biznis kòb, ou konprann? Sa vle di ke moun yo ap kidnape pou yo fè biznis pa yo. E trè souvan, gang jodi a la ki ap fè kidnapping, se biznis li, an kèlke sòt. Paske nèg yo ap rantre kòb, nèg yo ap revoye moun, donk sa vle di, se yon biznis li vin tounen. E, bon, wè, la ankò, m rejwenn ou lè w di ke Ayisyen an, nou ri nan malè nou, nou toujou mete yon ti imou nan bagay. Moun yo rive nan yon pwen, yo di ke lè yo kidnape yon moun, yo plane yon moun. Wi, bon, yo plane, nou konn sa vle di plane yon moun. Se sa, ebyen vwala. Yo mete moun nan la, nou gen yon sèn plane nan fim nan. Vin ak kòb ou, a nou gen yon sèn plane. Nou gen yon sèn plane nan fim nan. Donk vin mete moun nan la, epi vin avèk kòb ou. Donk, ce qui veut dire, kidnapping nan li trè pwofon an Ayiti. Bon, e m ta envite yon moun gade fim nan. Mwen menm, pèsonèlman, e m pral pran tan pou ke mwen antre ladann. Mwen antre, lè m di antre, antre, antre ladann pou ke m kapab chita. Paske, kisa l ye? Lè ou prezante yon fenomèn konsa, avèk imou, e n ap viv li, mwen menm pèsonèlman, mwen genyen moun nan fanmi m ke yo te kidnape tou resaman. M wè kòman l fè mwen mal. Donk, al gade yon lòt aspè nan bagay la. Donk, lè yo kidnape moun nan, pa genyen moun ki fè aksyon an. Premye objektif li, se pa fè moun nan mal, moun li pran pèsonèlman, se pa fè l mal. Se pou reponn a yon bezwen, jan ke ou di a. Egzakteman. Se reponn a yon bezwen. Reponn a yon bezwen. Gen dwa se yon moun ki gen yon objektif, men objektif la, jeneralman, se pa pou fè moun ke yo pran an mal. Egzakteman. Alò, moun ki kidnape a, jeneralman, se pa li ki vin avèk ide a, trè souvan. Se pa li menm. Se yon moun yo voye al kidnape, se yon djòb l ap fè. Se yon djòb l ap fè. E jisteman, de pèsonaj nou yo, Dòk a Zo, se yon djòb yo voye nèg yo al fè. Donk, pou m rezime trè rapidman istwa nèg yo, se Dòk a Zo, se de kidnapè. Nèg yo kidnape pitit yon senatè. E nou nan plen milye eleksyon prezidansyèl. E nèg yo kounye a la, yo sipoze pote pitit senatè sa a bay bòs pa yo a. Malerezman, nèg yo vin touye pitit senatè a. Yo pa fè eksprè, gon bagay ki rive, yo vin touye l. Nan eseye sove tèt yo, paske y ap chèche nèg yo pou yo jwenn pitit senatè a, nèg yo pral vin tonbe sou yon jèn koup ki rele Patrick a Laura. Patrick, alò, Laura dabò, se yon dam ki ansent, ki gen 9 mwa, ki vle a tou pri pran vòl pou l rive Ozetazini, pou l fè pitit li Ozetazini. Paske li menm fòk pitit li ameriken. Patrick li menm, misye tèt koupe avèk pitit senatè ke nèg yo te kidnape a. So nèg yo deside yo pral kidnape koup la pou yo ranplase pitit senatè a avèk Patrick. Men sa nèg yo pa konnen se ke tout bagay sa fèt nan milye yon eleksyon prezidansyèl. Donk, vwala, bagay la yon ti jan pi o nivo ke de nèg yo ki just de kidnapè. Donk, se de sa fim nan pale. E atravè sa, li pale w de ensekirite, de koripsyon, de leta, de lapolis, de pwoblèm ke nou genyen nan sosyete a, tankou machism, omofobi, e pwoblèm koloris tou, ou konprann, paske nou gen, donk, peyi a se yon peyi ki chaje pwoblèm. E donk, fòk nou adrese yo, fòk nou pale de yo. E fim lan gen bi sa, fim lan se ke fò moun yo gade l pou l fè yo reflechi, menm si y ap ri, men fò yo reflechi. Fò yo reflechi, fò yo reflechi. E apre sa, nou ka diskite de li. Mentnan, ki aspè nan politik nou touche nan fim nan? E alò nou vreman pale de afè e jisteman eleksyon an jeneral e kòman trè souvan e milye politik la ka vin trè nosif e donk vwala. Nou koripsyon tou ki gen nan leta. Egzakteman. Men koripsyon kòman nou prezante l nan fim nan? Bon se pa fim nan m ap fè w. M pa vle di twòp bagay paske m gen tèt di anpil bagay la. M gen dwa gen de twa moun la k ap rele m ki di m Bruno ou di twòp, ou di twòp. Fim nan sòti le 7, le 7 fevriye. E dat sa a se yon dat senbolik, ki bèl, istorik. Èske se pa aza nou chwazi? Pa aza, koyensidans. Lè distribitè a di nou sa, nou di monchè, se yon bagay enkwayab. Yon fim konsa, epi 7 fevriye ankò l ap sòti. 7 fevriye. Donk, men pa sòti l avan solèy kouche non papa. Fè l sòti aprè solèy fin kouche. Alò, se pou rigole. Donk, fim nan ap sòti alafwa Etazini e Kanada. Aprè l fin sòti Ozetazini e Kanada, ki lè lòt mache yo kapab resevwa l? Alò, l ap sòti Etazini e Kanada, men l ap disponib menm jou a, le 7 fevriye, pou achte ou lwe online. Sa vle di ke yon moun, paske la l pral sòti nan plizyè sinema, m kwè nan afè de 15 vil. Sa vle di Miami, New York, m kwè Boston, Los Angeles, e Philadelphie, gen plizyè vil. Donk, nan vil sa yo, moun ki gen aksè a yon sinema ka al gade nan sinema, men yon moun ki yon lòt kote ki pa ka gen sinema, li menm l ap ka ale sou Amazon oubyen Apple, li achte fim nan, oubyen si l pa vle achte l, li gen dwa lwe l sèlman, ou konprann, pou l ka gade l, epi apre sa, li, ou p ap genyen l, paske lè w lwe l. Men, e donk gen posibilite sa, Kanada, menm bagay tou. Epi apre sa, li pral sòti, alò, e nòmalman an Repiblik Dominikèn an mas. E li te sòti deja nan Antiy fransèz yo, Gwadloup, Matinik e Gwadloup an novanm. Matinik, Gwadloup e Giyàn, padon, an novanm. Epi li sòti nan 11 peyi d'Afrik tou. E alò, sitou Afrik frankofòn. E li pral resòti ankò an Afrik, men nan la vèsyon fransèz. Paske la fim lan an kreyòl, e gen yon vèsyon fransèz tou. Gen yon vèsyon kote ke yo double e aktè yo, yo fè yo pale fransè. Men bon, se konsa. E jisteman, sa petèt pral debloke distribisyon fransèz la, paske pou le moman, potko gen dat. E fim nan, yo achte l tou pou Amerik Latin. Amerik Latin pa gen dat yo tou. Alò, ou konn, lè yon bagay konsa. Oblije double l an espanyòl. Wi, y ap reflechi double l an espanyòl. Men, m pa ka, mwen menm, mwen se pwodiktè a, m se reyalizatè a, se mwen ki fè fim nan. Ou pa gen ide de distribisyon. Vwala, apre sa, lè distribisyon an pran fim nan, gen anpil, m gen enfòmasyon, men m pa gen tout enfòmasyon. Ou pa gen tout enfòmasyon. Èske n ap wè l nan tout gran sal nou konnen yo Ozetazini? W ap wè l nan de, pa nan de gran sal, nan de plis de ti sal. Pa egzanp, gen sinema Coral Gables la, yo ban, m pa, ofiramezi m pral gen, m pral voye lis la, nou pral pataje l. M kwè ke la pou le moman, grann premyè lan kote ke ap gen de twa aktè k ap la avèk de twa pwodiktè, se le 7 fevriye, n ap eseye fè l nan AMC Aventura. Donk se la ke nòmalman ap gen cast and crew a k ap la pou premyè sa. Menm si l ap jwe lòt kote tou wi, men se la ke nou menm n ap la pou n pale avèk piblik la. Donk n ap nan AMC Aventura le 7 fevriye. Nòmalman se sa. Monchè mwen menm m gen yon defo, e m pa yon nèg ki fò nan gade film, e amwenske film nan se yon film ki pran m, li kenbe m konsa. Lè film nan kenbe m konsa, m ap rete fè 2 zèdtan la, fè 1 èdtan edmi a. Men monchè, se pi gwo, m pèdi anpil kòb konsa. Madanm mwen di m, ann al nan sinema, depi sou 15èm minit la, m kòmanse, m kòmanse dòmi. Ke m nan, se sa k fè, menm lakay mwen, m pa ka gade yon film pou kont mwen. E menm avèk moun tou, men yon film ke m renmen, men pou m vrèman enjoy yon film, fò m al nan yon sal. Donk, w ap wè m 7 fevriye EMC. Monchè, mwen vrèman e ta espere moun yo vini paske efektivman, gade yon fim nan yon sal, se yon lòt eksperyans. Se yon lòt eksperyans. Se yon lòt eksperyans. E malerezman, e jèn nou yo jodi a pa menm konn sa k yon sal sinema. Paske an Ayiti la, nou pèdi sinema depi apre tranblemanntè. Sa vle di gen yon nouvo jenerasyon la k pa menm rantre nan yon sal, ki pa konn sa l ye. Depi avan tranblemanntè la, mwen di w, ou sonje Imperial, yo te gentan fèmen. Yo te gentan fèmen. Imperial te gentan fèmen? Yeah, Imperial te gentan fèmen depi avan tranblemanntè la. Non, m kwè Imperial te la toujou, wi. Sinema te an bès. Sinema te an bès. Èske nou vin gon laj d'or du cinéma haïtien, se ane 2000. Wi, wi, 2000, jiska 2005, kote ke bagay kidnapping sa redemare, fè moun yo kòmanse pa sòti, bagay sa yo. Donk, ensekirite a toujou lye dayè avèk bagay sa. Epi kounye a vin gon bès, menm kwè Imperial te la toujou jiska 2010. Bon, m pa vrèman sonje, men m sonje gon peryòd, lè yo anonse Imperial pral fèmen, sa te, se te yon tèt chaje ke li ye, o pwen ke yo te di ke yo pral vann li pou fè kwakseswa. Brèf. Donk, genyen, jodi a, gen le timoun, sa nou rele timoun 2000 yo, yo pa konnen sa k rele sinema ann Ayiti. Yo pa konnen l. Bon, e se domaj, amwenske se ta timoun ki gen abitid vwayaje, oswa al nan yon lòt peyi, epi lè yo rive nan lòt peyi a, sa yo ka al mennen yo nan sinema. Men yon timoun ki pa gen chans vwayaje, oubyen yon timoun ki ta vwayaje, men ke paran yo pa twò sinema, ki pa janm mennen yo, eben, se de timoun ki pa menm janm rantre nan yon sal obski pou yo kòmsi limen yon ekran sou yo la pou yo gade yon bagay, yo pa konn feeling sa. E mwen menm, vrèman, m swete moun yo fè deplasman an. Se vre nou ka achte l online, nou ka ret lakay nou, men se pa menm bagay. Afè ke ou chita jodi a. Mwen se lakay mwen m ap dòmi. Egzakteman. Lè w nan fè nwa epi ke fokis ou se la l ye, ke ou pa gen telefòn, ou pa gen anyen, w ap gade fim nan trè diferaman ke lè w lakay ou kote ke entèl ap di w, ey, entèl, entèl bagay, epi ou vire, ou pale a yon moun, ou rate yon dyalòg, oubyen telefòn ou sonnen, oubyen ou te gen yon bagay ki t ap kite ou kouri al etenn li, se pa menm bagay. Epi esperyans sonò la, esperyans vizyèl la, se yon lòt bagay. Se pou sa m vrèman ankouraje moun yo, si yo kapab, pou y al nan sinema. Donk, la, au fur et à mesure, moun yo ap konnen nan ki sal ke fim nan ap disponib. Èske gen yon website pou ke moun yo kapab swiv? Bon, gen social media yo, e gen yon website ke m kwè yo fè ki rele Kidnapping Inc. The Movie ki la, men nòmalman sou Instagram Kidnapping Inc. The Movie a, e sou Instagram pa m lan, Bruno Moral, wi, sou Instagram Musca Group, e Kidnapping Inc., e gen Musca Films, tout Instagram sa yo bay enfòmasyon tout tan. Mentnan, pou moun ki plis konesè yo, e bon, mwen menm son pa konn anyen, men teknikman, kòman, kisa sa te pran pou ke nou reyalize fim nan? M konnen de aktè yo, men teknikman, kòman, Nou goumen anpil. Alò, teknikman, shoot an Ayiti, alò se yon fim ki gen aksyon tou ladan l, ou konprann? Ki gen eksplozyon, ki gen tire. Fè stil de bagay sa yo an Ayiti, pa yon bagay ke nou abitye fè. Nou pa abitye gen moun ki fè kaskad, nou pa abitye gen moun k ap fè machin kraze, nou pa abitye fè bagay sa yo. Donk, teknikman, se te yon challenge li te ye pou nou. E li fè ke nou vin depanse anpil kòb nan oblije refè de bagay pou ke yo de bòn kalite. Ou konprann? Paske, erezman nou te gen de Kolonbyen ki rantre, se yo jisteman ki te, m ka di, ekip kaskad la, ekip special effect, ekip tout zam, bagay sa yo. Men, mwayen ke nou genyen yo an Ayiti yo trè limite. Donk, nèg yo trè souvan te oblije ap kreye de bagay, e gen de bagay ke, pa egzanp, zam, zam nan fim, se de vre zam, anfèt. Se de vre zam ke yo vin, m ka di, travay sou yo pou yo bloke, pou yo tire bal a blan. Men se de vre zam yo ye a la baz, ou konprann mwen? E fè rantre zam sa yo an Ayiti, nan sitiyasyon peyi a, vin konplike, ou konprann mwen? Rantre de eksplozif, paske se de eksplozif ke w itilize pou ou pa fè rantre eksplozif la, yo prèske mete w sou kote, ou konprann mwen? Paske tout bagay sa yo, avèk sitiyasyon ensekiritè peyi a, vin konplike. Donk nou vin, pa egzanp, an 2 fwa, se pa 3, tout ekipman te ret bloke ladwàn, ou konprann mwen, e pandan yon semèn edmi. Donk nou oblije ap pale avèk direktè dwàn, esplike, montre, tire zam atè, montre ke se de fo zam, alò, fo zam, se de zam a bal blan. Tire vrèman. Vwala, egzakteman. Alò se konsa, yo bloke kanon an, sa vle di, ou pa ka tire vrèman. Men gen de bal ladan l epi li ba w enpresyon ke se yon vre bal, ou konprann mwen? Donk se, men vwala, donk vin gon pakèt konplikasyon ke si w te gen yon estrikti, si w te gen yon leta, si w te gen yon minis de la kilti, si w te gen yon depatman sinema, si w te gen tout bagay sa yo. Akonpayman. Vwala, si w te gen akonpayman, li t ap bokou pi fasil. E si n te gen yon endistri kote ke fim sa yo abitye fèt, ebyen tout bagay vin pi fasil. Men lè ou se premye moun k ap fè bagay sa, li vin yon gwo challenge pou ou. E dèfwa se kòb ki debloke sèten bagay, ou konprann mwen? Lè w ap pale pou debloke yon bagay ladwann. Gon kòb k oblije bay la pou di, bon, mesye, m ap, epi trè souvan moun yo ap di w, men e tout ekipman sa yo ki vo tout kòb sa, kisa w pral fè avè yo? M di, wi, y ap vini, se lwe nou lwe yo, n ap revoye yo tounen. Kounye a ou oblije bay yon depo tèt chaje pou ladwann kenbe l pou l di w l ap remèt ou kòb ou lè w vin pote ekipman sa yo pou w revoye yo tounen. Ou konprann mwen? Trè rapidman, de non ke nou konnen nan sinema ayisyen an ki patisipe nan Kidnaping. Ou gen Gessica Généus, ki youn nan aktris prensipal, ou gen Ashley, ke nou t ap pale talè, Ashley Laraque, ou gen Kako, Manfred Marcelin, ki jwe yon komisè de polis, ou gon. Misye ka jwe wòl sa. Wè sa, m anvi al wè komisè a. Sa vre. Misye te deja komisè de polis nan Kafou. Alò Kafou, pou moun ki ta vle konnen, Kafou se yon sòt de prelid a Kidnapping Inc. Donk sa vle di ou ka gad Kafou ki pi kout, 50 minit, pou yon moun tankou w jisteman mwens tan, ou ka mèt gade l. E li ba w yon sòt de gou, yon avangou de Kidnapping Inc, ou konprann mwen? E donk vwala, ki lòt moun ankò? Bon, malerezman, nou gen Sexy ki ladan l, men Sexy vrèman se yon moun ke m te renmen anpil, e que son âme repose en paix. Nou gen Panch ki ladan l, nou gen Kako, nou gen Kael, m pa konn si w konn Kael, e ki gon emisyon radyo sou, e vwala, e ben vwala. Sou Caraïbes FM. Caraïbes FM, Kael ladan l, e. Monchè, gen anpil moun nan fim nan, wi. Wi, gen anpil moun. Gen anpil moun ki fè de aparisyon. Panch pral fè moun griyen dan yo. Panch pral fè moun griyen dan yo. Gen anpil moun ki nan fim nan. Monchè, fò n al gade, papa. M di fò n ale. M pa, pa mwen k ap mennen w, men. Gen yon jèn tou ki rele Marcus Borrero, ki se yon ti jèn ki ap byen pase la. E alò, de aktè prensipal yo, Jean Samuel André, e alò, misye se Jasmin Landry, sou non datis li, epi Rolafton Mercure. Donk, ou gen yon pakèt nouvo avèk ansyen ki la. E donk, vwala. Definitivman. Mèsi anpil, Bruno. M te vrèman kontan resevwa w. Avèk plezi. Pa sou plato a. Se konsa ou ta kapab di l. E mèsi, nou te, donk nou espere ke moun yo ap fè deplasman, moun yo ap swiv ou sou Instagram pou ke yo kapab wè ki kote Kidnappings Inc. ap ye, pou ke yo kapab al gade fim sa, epi sipòte sinema ayisyen an kèlke sòt. Donk mèsi anpil, kenbe la pa lage, epi siksè. Mèsi, mèsi bokou Roberto, epi mèsi tout moun. Vwala. Vwala, se te Bruno Moel, ki se pwodiktè, reyalizatè Kidnapping Inc. ke mwen envite w gade apati di 7 fevriye, si ke w pa ka ale nan sal. Donk, li ap disponib online sou Amazon.